Sa se mizik ke m ekri pou ou an. Yes. Comment elle s'appelle? Anne. Anne? Ah, ou al met non m nan chante ou? Men se ou menm ki enspire m li, cheri. M renmen w, Anne. San blag. Yeah, m renmen w anpil. Ou vle m montre w sa? Ey, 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 tchek. Enben, kounye a, livrezon an, a domisil li fèt. Ann, Wouli, ou wè ti pwa ou jòn, ou panse se Mimi? Kote baton an, wè? Kote baton an? Bonjou, bonswa tout moun. Non pa mwen se Fafane, si w fèk vini sou chanèl lan, n ap mande w please pa bliye abòne avèk chanèl lan. Epi ansyen abòne nou yo tou, n ap di w mèsi paske w rete fidèl avèk nou. Nou genlè touye l. Oh! Sa ki nan, sa ki di mwen papa? Yes, sa fè lontan ke mwen pa poste, men mwen t ap panse pou nou, ok? Mwen vini avèk yon nouvo ribrik sou chanèl lan pou nou. Se yon ribrik ki pral pèmèt nou viv anpil ansyen atis nou yo ki jwe anpil bèl film, pafwa genyen ki jwe yon sèl film, ki pa kontinye jwe film ankò. Ok, genyen tou ki mouri, ke nou pa konnen. So nou chwazi vini avèk yon ribrik pou nou ki pral fè nou viv ansyen atis sa yo, ansyen atis sa yo, imaj yo lontan avèk imaj yo kounya. So nou kòmanse avèk gwo film sa ki se I Love You Anne, nou konnen se yon gwo bout film ki te sòti an 2003. So nou pap ka jis pase pou nou pa nou prezante ou direktè film sa ki se yon gwo potorik gason ki se non li se Richard Senegal. Yes! Se mesye sa ki fè I Love You Anne, se li menm tou ki fè Barikad, se yon gwo film ki te fè anpil bri tou, and then We Love You Anne, sa nou te ka di I Love You Anne nimewo 2 a. Gen anpil moun ki pat konn sa. Pafwa n ap gade film yo, nou jis wè aktè an, but nou pa vrèman konn kiyès ki fè film nan, kiyès ki reyalize l, nou pa konn anyen de li. So nou te prezante ou gwo bout mesye sa. So nou pral antre nan film nan pou nou pale enpe de atis yo, kisa yo fè, kisa yo regle, ok, kijan yo vin ye. Anpil detay nou pral ba ou sou atis sa yo ke ou pat konnen. Se yon movie ki bay anpil moun popilè, ok, so malerezman gen youn nan aktè sa yo ki mouri. Èske nou pa ta renmen wè vizaj Cléante a kounye a? Ok, n ap gen pou nou wè tout sa yo nan videyo a. Pou kòmanse, n ap kòmanse avèk polisye an ki te zanmi Jude la. Fò w konnen misye sa se yon pwofesyonèl dansè. Vrè non li se Emmanuel Pierre Antoine, nou konnen li te rele Wesley nan I Love You Anne. So, anpil moun pou byen idantifye li, se li menm ki te zanmi Tidjo, Tidjo te vle pou tire Don Kato. So, n ap avanse avèk Tidjo. Jude ki te jwe wòl, se li ki te renmen Anne nan. So, vrè non li se Joseph Zeni Junior. Se li ki Tidjo kounye a, ok. Li te toujou Tidjo. So, but nan film nan li te rele Jude, li fè anpil reklam pou Kasami, lèt bon gou. Se li ki mèt kreyòl la, nou konn Tidjo fè anpil bèl mizik. Epi Tidjo fè kanaval, so nou p ap tèlman rete sou Tidjo aka Jude nan I Love You Anne. Depi lontan nèg la cute. Nou p ap kanpe, n ap fè swit avèk Don Kato. Ok, nou n ap gade jan Don Kato ye kounye a, gade gwosè machwè Kato kounye a, anpil pwogrè fèt. Nou konnen Don Kato, se li ki te jwe wòl Kato a, vrè non li se Antonio Cheramy. Li se senatè Lwès. Li se senatè Lwès, nou konnen lè l te fè mizik pou Anne nan, se pa t yon fake atis, se te yon bon atis. Se li ki mèt djaz ki rele Bwòdèz Pasi a. N ap tou avanse avèk Pè Demon an, nou p ap tèlman rete sou Pè Demeran. Ok, nou konnen Pè Demeran se yon moun li konn ekri liv, Pè Demeran jwe nan anpil lòt movie ankò. E n ap kite foto Pè Demeran before and after pou ou nan fen videyo a. Nou konnen gen anpil moun ki pa ka tann tou pou yo wè Anne, ki pa ka tann tou pou yo wè Linda, ki se Blondedy Ferdinand kounya. So, n ap avanse avèk videyo a. So, this is Tonton Bicha aka granmoun nan. Yes, sa se li lè li pa makiye, lè li pa granmoun nan. Nou konnen vrè non li se Daniel Fils-Aimé. So, li fè anpil piblisite, ok. Li te gen yon show tou ki rele Bicha Show. Si w pa t konn gade l, ou ka toujou pase sou YouTube pou ale gade Bicha Show. Bon. Kanta ti malfrendeng sa m wè la a. Ok mes amours, men Anne, m ap prezante nou Anne kounya. Ok, sa se Anne kounya avèk ansyen mari li. Nou konnen malerezman ensidan ki te pase, mesye an te arive bat Anne. Nou konnen vrè non Anne se Nice Simon. Anne pa t kanpe karyè li aprè I Love You Anne. Anne te kontinye jwe movie tankou Profond Regret, La Victime, se son de bèl movie ke m ap vini avèk atis yo pou nou, ansyen avèk nouvo, sa yo fè, sa yo pa fè, blablabla. So n ap kontinye nan I Love You Anne pou le moment, se nan I Love You Anne nou ye. Ann ban telefòn nan. Ban, m ap kase tata wi. Kiyès k ap goumen konsa? Mèt kay la. E ou, kiyès ou ye? Oh, tonton Bicha, se Linda. M ka fè yon ti pale ak Ann silvouplè? An, se pa moun m te konprann nan. Tonton Bicha, kòman w ye? Ok, m te fè yon ti kite nou enjoy film nan, kounya nou pral prezante ou Blondedy Ferdinand aka Linda. Ok, Linda se li menm ki Blondedy Ferdinand kounya, ok. Moun konnen non sa. Ok, Blondedy Ferdinand jwe anpil movie, si nou ta pran site I Love You Anne pa t premye movie Blondedy te jwe. Blondedy te jwe nan yon movie ki rele Destin Tragique, ki te vrèman tris. Yon bèl movie li te ye, but li te vrèman tris. Blondedy Ferdinand, li te jwe nan movie Fabiola, epi tou li te jwe nan La Victime, nou gen Anne ladann tou. Blondedy Ferdinand te jwe nan Sarah 1 avèk 2 an. Se yon bann bèl movie, ok? Se yon bann bèl movie. Sa vre lè l ap act, mwen te toujou renmen wè lè l ap act. Blondedy gen anpil, anpil, anpil talan. Blondedy te konn fè piblisite. Blondedy te konn jwe wòl Mado nan djaz. Pou n pa site ansyen djaz, se li ki jwe wòl Mado nan videyo J-Beatz, ki se Mwen Anvi Viv, Di m yon mo, Manti Cheri. Se Manti Cheri se yon mizik li fè avèk J-Beatz, epi tou, yes, of course, se li ki Mado ladan tou. Li gen mizik pa l pou kont li, li jwe, li gen mizik avèk Fantom, lòt atis ankò, ak, yeah. Li jwe anpil movie. Blondedy Ferdinand gen plizyè studio, li gen Ayiti, li gen Sendomeng. Blondedy Ferdinand se yon business woman. Ok, nou konnen li gen pwòp shop pa li. Li vann krèm. Ok, li vann krèm, san nou pa fè piblisite. Blonde la, nou konnen se li menm ki mèt film sa. Epi li gen yon fanmi tou, li gen de pitit. Ok, mes amours, mwen ap kite nou enjoy ti rès videyo a, paske m konnen anpil nan nou te renmen I Love You Anne. Jan m te di nou nan kòmansman videyo a, gen youn nan atis sa yo ki arive pèdi lavi li, n ap wè li nan fen videyo a. N ap wè li nan fen videyo a. Epi foto Cléanta, anpil moun, nou pa tande pale de li, nou pa tande pale de Cléanta. N ap gen chans pou nou wè foto Cléanta, lè l te nan movie sa avèk kounya, ki jan vizaj li vin chanje. So, m ap kite nou, pa bliye kontinye abòne avèk chanèl lan, like ti videyo sa, kite yon ti kòmantè pou nou, pou an plis ankourajman. N ap vini avèk plis ansyen movie pou nou, pou nou pale de atis yo, ki aktivite yo fè. Nan lòt videyo, n ap gen chans pou nou di w si yo gen pitit ou pa. N ap gen chans tou pou nou di w ki laj enpe. So n pa gen pwoblèm, si w ta gon movie tou, ou ta bezwen wè kèk atis, kijan figi yo vin ye kounya, ou ka toujou kòmante, di nou, n ap vin avèk foto yo before and after pou ou. So, mèsi paske ou pral abòne, mèsi paske ou te deja abòne, mèsi tou paske ou pral like videyo a. Nou gen pou nou vini, pou nou vin bay kado. Ok, nou gen pou nou vini, pou nou vin bay kado sou chanèl la. Nou poko ap di kijan sa ap fèt. So, yes, ou poko abòne, ou better abòne. Petèt se ka chans pou ou, se ou ki jwenn kado a. So, klike sou ti klòch lan pou lè nou lage yon videyo, pou YouTube ka fè w konnen ke Fafane lage yon videyo. Enjoy rès ti movie an, timoun. So, bye! Mwah! Bout rad manman w voye pou ou, m ap flank boule yo tout. Wè mizik sa? Bagay serye. Se Tropicana, Cap Haïtien. Se pa rak non. Mwen. Bon, kiyès k ap deranje moun gwo jou konje a? Si se manman w, di m ap al ak li talè, m ap fè mizik. Di voye ti kòb la nan Soldier Express. Ou tande? Allô? Pa, c'est pour toi. Deranje moun. Alo? Wi, wi, se mwa. Kisa? E kiyès ou ye? Alo? Boutik la yo kase. Oh, papa m pa bezwen l avè w. Ah, ou mèt rete. Madmwazèl Anne, se pou pati? Wi, wi. Sa m pral di papa w lè l vini. Ou konn trè byen sa w pral di. Atann, m ap vini. Konprann ap banm manti sesi sela bagay m kòmanse konprann kote li mwen sa mwen mwen menm sa bon se wè yo wè w yo pa konnen w e sa papa ya papa m konprann yo di boutik kase se pa vre Son konplotay, telefòn sonnen, m pa konn kiyès. E sa, Ann? Se sa, Ann? Cléanta! Wi, mesye Bicha. Kote Ann? Ann pa la, non. Kote Ann ale? Mwen pa konnen, mesye Bicha. Dèyè a m te ye. Dèyè a w te ye. M konprann sa k ap fèt la. Yes. Ok. Afè fò Jak t ap pale, jodi a se konje. M konprann tout bagay. Enben, se yo, se mwen tou. Y ap djougonnen, wi. Oke! Se sa! Cléanta! Wi, mesye Bicha. Mete cha de gè a deyò pou mwen. Wi, mesye. M ap voye atake vagabon nan fò. M pa la. Manman Ann, papa Ann pa vle m pale. Tout sa mwen di Ann, yo di se sou fake mwen ye. Sa k fè m mal la, se lè m ap pale avè l, yo kale l, yo di m s on rude boy. Oh, oh, me a look like a dejwe. Yes. Rude boy. Oh, oh, me a look like a dejwe. Manman Ann pa vle konprann se mwen Ann vle. Papa Ann, manman Ann pa vle m pale. Yo pa fon ide ke m ap mouri pou li. Yo di m s on rude boy. Brother. Oh, oh, me a look like a Wè travay chyen w nan men. Chante Ann mwen an, wè. Brother, wè jodi an la, m p ap sòti la pou m pa bay chyen son zòd, brother. Believe me. Oh yeah? Wi. Ah, monchè, sòti. Pa gen.